Ban nou eseye li korespondans sa ki date 21 oktòb ke RNDDH voye bay enspektè jeneral Frédéric Leconte, direktè santral polis jidisyè yo, DCPJ. Li di Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo pote bò kote ou, bò kote atansyon ou, enfòmasyon alarmant ki rive jwenn ni nan kad yon dosye ki gen pou wè ak anlèvman swivi de sekestrasyon kont ranson pastè Jean Ferret Michel. An efè, nan dat 3 oktòb 2021, pastè Jean Ferret Michel te anlve an konpayi 2 lòt moun ki te akonpanye li, Isabelle Devendegis e Norman Winer. Yo te twouve yo nan Dèlma 19, pa twò lwen legliz Dizòs Center, pandan moman yo te anmne yo. Se nèg ki abiye ak inifòm udmo, Inite Depatmantal pou mete lòd yo, ki te monte abò yon machin mak Nissan Patrol koulè griz avèk plak imatrikilasyon sèvis leta ki te ale ak 3 moun sa yo. Se youn nan anpil machin, alò se youn nan anpil machin oubyen plizyè machin ki twouve yo sou lakou Serge Alexis alyas Ti Junior, chèf gang Lasalin nan, manm kowalisyon G9 an fanmi e alye, daprè sa RNDDH fè konnen. Anvan yo ale ak viktim yo, ravisè yo te afime ke yo te vin pwosede ak yon arestasyon oubyen ak arestasyon pastè an. Pwòch viktim nan te deja vèse 300 000 dola ameriken, men youn nan moun yo sèlman ki libere. Jodi an, 18 jou aprè anlèvman, 2 lòt moun yo toujou twouve yo nan men ravisè yo, nan men bouwo yo, e pami yo pastè Jean Ferret Michel, toujou daprè RNDDH. Daprè moun RNDDH rankontre yo, e pami yo genyen kowòdone yo ki anekse nan kominikasyon sa a oubyen nan korespondans sa a ke yo voye bay DCPJ an, ke anlèvman sa a li fèt, li se yon zak vanjans. Pastè Jean Michel, Jean Michel Ferret Michel te anlve sou lòd minis enteryè ak kolektivite teritoryal yo, Litz Quitel, ki fè osi ofis oubyen ki jwe wòl tou minis jistis ak sekirite piblik depi revokasyon predesesè li an. Minis Litz Quitel repwoche ak pastè an dèske li te gen yon relasyon anmore anmorèz ak madanm li, dam sa ki rele Barbara Quitel alyas Barbie, alòske koup Quitel ak Michel t ap frekante regilyèman. Donk, piske yo te mache nan menm legliz. E ban mwen gade ankò, relasyon ant pastè Jean Ferret Michel ak Barbara Quitel, alyas Barbie, te okazyone plizyè eskandal anvan sa. Sepandan, depi kèk tan, pastè an te mete fen nan relasyon an. RNDDH di li gen pou prèv mesaj ki te adrese oubyen ke dam sa, n ap pale de Barbara Quitel, te voye bay pastè an, ki anekse nan korespondans sa RNDDH voye bay DCPJ, ki te mande l poukisa li pa vle pale ak li ankò. Donk, malgre desizyon pastè a, minis enteryè ak kolektivite teritoryal lan, Litz Quitel, enben, te fè konnen, te fè konnen, bò kote l, ap pale ak moun ki bò kote l, ke l ap fè pastè a peye pou frekansite sa. Donk, se nan sans sa, li te, se sa RNDDH di, fanmi an rapòte li anvan e aprè anlèvman. Genyen rimè ki t ap sikile kòmkwa genyen preparasyon anvan, donk gen rimè ki t ap sikile otou de sa anvan preparasyon e anvan zak sa te rive. Mesye le direktè, RNDDH estime ke swivan enfòmasyon sa yo ke li founi w la, e ou. e ke l kominike w la, Dam Barbara Kitel, alyas Barbie, li an mezi pou l kapab ede Direksyon Santral Polis Jidisyè, DCPJ, nan ankèt konsènan dosye sa. Li menm, n ap pale de dam nan, san okenn dout posib, li okouran de zak sa, de planifikasyon l pa mari li, jiska egzekisyon li pa bandi ki ap travay pou mari an. Tout manm gang sa yo fè pati G9 an fanmi e alye e avèk yo ke minis lan genyen bon rapò, daprè rnddh. Rnddh rekòmande donk ak DCPJ pou li odisyone madam Barbara Kitel alyas Barbie ak lòt moun ki gen kowòdone yo ki nan dokiman sa rnddh voye bay DCPJ, donk yon fason pou kapab jwenn liberasyon viktim yo e mete arete tout moun ki enplike nan zak revòltan sa, daprè Pierre Espérance, direktè egzekitif rnddh, ki adrese yon korespondans bay direktè DCPJ an. N ap pale de enspektè jeneral Frédéric Leconte konsènan dosye pastè Jean Ferré Michel. Donk, skandal nan yon zak kidnapin, sa pral fè plis pase 3 semèn depi pastè a li nan men ravisè yo aprè videyo sa nou te wè e pase pandan semèn nan kote madanm pastè a t ap mande liberasyon li. Genyen yon pitit fi l ki se Dana Michel ki li menm mete yon videyo deyò. Nan videyo a, non sèlman li mande liberasyon pastè a, men li pale nan menm sans avèk deklarasyon Pierre Espérance sou rnddh fè soti sou dosye sa. N ap koute Diana Michel ki se pitit fi pastè a. Bonjou, non mwen se Diana Michel e mwen se pitit Jean Pierre Ferrer Michel, ki se pastè Jesus Center ke yo te kidnape avèk 2 lòt zanmi li le 3 oktòb. Sa gen 16 jou depi sa rive. Yo lage yon moun e yo kenbe li menm avèk lòt zanmi l lan toujou. Yo bay yon premye kòb pou moun sa yo e konnya moun yo vle plis kòb. Mwen vle fè nou okouran e m ap kontinye fè nou okouran. Men, m ta renmen ke fokis lan se pa sou kidnapè yo, paske kidnapè yo se yon travay y ap fè. Sa pa retire sou mechanste a non, but m vle nou konprann ke se yon moun ki ba yo fè travay sa. E m vle nou konnen tou ke papa m se yon granmoun 78 an, li pa frekante anpil moun. So sa se yon ti gwoup moun ki ta okouran mouvman li pou yo ta fè kidnaping sa a rive fèt. So, ankò, m ap kenbe nou okouran, m ap fè nou konnen tout devlopman yo. Si nou vle ede fanmi an, silvouplè, share videyo sa a avèk lòt moun. Mèsi e pase yon bòn jounen. Diana Michel, pitit fi pastè Jean Pierre Ferrer Michel ki deja genyen plis pase konbyen? 18, 19 jou. Jodi a fè l 19 jou depi li nan men bandi yo. Donk, enfòmasyon ki ap soti e òganizasyon dwa moun rnddh fè mansyon de li, ta lèse konprann genyen yon ofisyèl nan gouvèneman an ki enplike nan zak kidnapin sa a. Ah, nou gen pou n wè. Nou gen pou n wè, nou gen pou n tande. Ah wè. Anpil pawòl. E bon. E ki laj pastè a? 78 an? 78 an. 78 an. Ok, bon, sanble se pa dènye videyo a nou pase la. E Bon, oh, gon lòt videyo. E, ban mwen gade pou mwen, gon lòt videyo, e kote ladan li, gon sòt de menas ki fèt, en, pa pitit la. E ki se, sa se premye a, m gen enpresyon. Ban mwen gade pou mwen. E si m ta jwenn li. Men deja, te gen menas, en? Wi, non, lè m di menas lan, se nan sans ke si yon bagay mal ta rive papa, donk gen pawòl l ap mete deyò. Wè, gen, l ap pale. Di sa nan videyo sa, anben ann gade. Ban m gade sa pou mwen. Èske se menm nan? Ann eseye ankò. Li sanble menm nan. Ann gade pou mwen. Marc Joël. Le 3 oktòb, ansanm avèk 2 zanmi l devan legliz Jesus Center. Jan m te di nou an, yo lage youn nan moun yo, men yo kenbe ni pastè a ansanm avèk zanmi li malgre nou te bay ranson. Jodi a m ap fè videyo sa a pou m mete nou okouran epi tou pou m adrese rimè k ap sikile nan lari an. M ta renmen fè nou konnen ke nan tout koze sa a, pa janm gen koki, pa janm gen vòlè. Se te yon sitiyasyon kote te gen antant, kolaborasyon, nou ka menm di aranjman. E sa m ap di nou an, mwen gen resi, mwen gen tèks, e mwen gen lòt prèv ki pou kolabore. Se pa objektif ni mwen menm ni fanmi nou pou nou mete koze deyò. Ofèt, gen anpil koze ke piblik lan pa menm konnen. Nou ta renmen ni papa m, ni zanmi l lan retounen lakay yo. Si ke yo pa tounen lakay yo, fò nou fè w konnen ke s on grenn mouri an ki genyen pou papa m, men nou menm, moun ki inisye kidnaping nan, n ap toujou sou latè. E lè koze yo soti, pa gen ankenn kote n ap kab kache. E m ta renmen ajoute ke si yon bagay rive m, si yon bagay rive manman m, si yon bagay rive fanmi m, zanmi pwòch nou yo, bon, nou tou kolabore tout sa ke m ap di yo nan moman sa a. Nou ta renmen bagay sa fini, menm jan moun ki inisye kidnaping yo ta renmen bagay sa a fini tou. E mwen ka ba nou mo m avèk mo fanmi m ke si nou lage 2 moun sa yo, tout bagay ap frèt. Nou p ap pouswiv anyen, N ap fèmen kes la. Tout bagay ap poze. Men se konsa tou, si ke nou deside fè lòt bagay, bon, bagay yo p ap byen soti pou nou ditou. M ka garanti nou sa. M ta renmen di mèsi dèske nou gade videyo sa a, e m ta mande nou tanpri pou nou share li. E m ta swete nou pase yon bòn jounen. Mèsi. Bonjou, non mwen se. Sa a pral fini yon kidnaping ki pa sanble ak lòt kidnaping yo. Bon, sa te konn pale anba anba, men pou premye fwa, nan ka yon kidnaping, genyen de rapò, genyen entèvansyon, e pa dè mwend, moun nan òganizasyon dwa moun ki site nomeman yon minis an fonksyon. Donk, minis sa a, m kwè l te nan seremoni, seremoni enstalasyon. Non, pastè a te nan seremoni enstalasyon oubyen minis la? Non, minis la. Nan seremoni ki enstalasyon? Ah, wi, nan direksyon jeneral lapolis la. Wi, direksyon jeneral lapolis la. Enben, wi, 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 wi. Bon, ok. E pitit la ki menase di tout verite sou anlèvman papa l, si toutfwa yo ta egzekite l. Donk, si mesye yo, si papa a toujou la, mesye pito n ba l lavi pou evite eskandal lan rive pi lwen. Eskandal la deja la. Wi, li gentan la, men bon, bon, gen de bagay ki nwa, yo ka gen, li gen mesaj, li gen ekip lòt bagay nan men l. Ou konprann? Non, kite sa ou menm. Wè, donk, gen lòt bagay ke yo kapab mete deyò toujou. Donk, ann tann, e yo di n tou, depi anlèvman an, fanmi an pa pale avèk pastè a. Se petèt de lòt moun ki ap negosye, ki di yo pale avè l, yo bay lajan, eksetera. Men fanmi an, li menm, pa janm pale avèk pastè a. Èske l ankò vivan? Nou pa konnen. Donk, n ap tann, piske RNDDH li ekri a DCPJ, l ba yo de eleman. Donk, e DCPJ pwobableman pral fè swit lan e rive pwobableman a jwenn liberasyon pastè Ferre ki genyen plis pase 18 ou 19 jou nan men ravisè yo. Nou ta dwe pale ak Luckson Sainvil konsènan yon reyaksyon swit a videyo sa kote nou wè chèf gang 400 Mawozo yo, Lanmò 100 jou pwomèt pou li egzekite 17 otaj li gen nan men li yo, si sa l ap mande a li pa jwenn li, petèt l ap fè alizyon ak 17 milyon dola ameriken li mande a. Donk, genyen yon reyaksyon, wi, de la pa de òganizasyon ONG gwoup sa a fè pati, donk byen ke yo pa t swete pale pou pa antrave travay k ap fèt sou plas yo pou rive jwenn liberasyon otaj yo. Men antretan, avan nou rejwenn Luckson Sainvil, n ap retounen nan peyi Dayiti ankò pou nou pale kidnapin, kote kòdonatè jeneral Inyon Nasyonal Nòmalyen Ayisyen yo, Josué Mérilien, li kondane dabò ensekirite jeneralize ki pa sispann vale teren nan peyi a. Pandan li regrèt sitiyasyon sa afekte sistèm edikatif la, militan an denonse tou zak kidnapin ki fèt sou pwofesè inivèsite. Josué Mérilien, nan sans sa, envite popilasyon ak tout sendika yo nan peyi an pou foule beton pou kontinye di non ak ensekirite ki pa sispann simen dèy nan mitan popilasyon an. Pi lwen, pwofesè a mande biwo swivi akò Montana a travay pou rive chwazi aktè k ap genyen pou asire tranzisyon an yon fason pou rive soti peyi a nan sitiyasyon l ap konnen depi kèk tan, sitou aprè lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ann koute Josué Mérilien, responsab Inyon Nasyonal Nòmalyen Ayisyen, UNNOH, li te nan.